Mois de janvier 2022. Au cours de cette année, gon gwo etwal ki briye, k ap fè le grand voyage. Et ceci, c'est subitement. E nou pa wè kiyès, men se yon atis k ap bay pwoblèm, k ap souke mond mizikal la. Radio Mega. E lè nou ajoute pou 2022 a, 2022 a ap gen gwo bagay ladan l, ap gen yon entèvansyon militè ki gen pou fèt ladan l. 2022 sa ap gen anpil moun k ap mouri. E 2022 sa, jan ou di a, les abeilles s'affronteront, les serpents viendront, sonje sa. Sonje ane sa, chif li se 6. 2022 a prè. Nou pral kòmanse ane a avèk inondasyon. E ane a tou, e sik la pral fèmen avèk katriyèm eleman ki se eau. 14 out nou pran 2 eleman ki se l'air, terre. Nou pran twazyèm eleman 14 desanm. Ebyen nou pral pran yon katriyèm eleman ki se eau. E fwa sa inondasyon an se nan gran sid li prale. Fe a fèt nan gran nò, inondasyon an ap soti nan gran sid. Sa ekstrèmeman enpòtan. Sonje! Jodi a, sonje ki dat li ye? Sonje ki dat li ye? E sonje tou, emisyon sa a, ki sa n te di? Gen youn nan pwofesi, nou, ane a rete 11 jou pou l ale. Nou di, ne t'imagine pas que tu échapperas seul d'entre tous les Haïtiens, parce que tu vis dans la montagne sacrée. Si tu te tais maintenant, le secours et la délivrance surgiront d'autre part. Li p ap sekrè pou pèsòn, kòmansman 2022 a ap oblije gen yon lòt remaniman ministeryèl. Egregò peyi a di gen de moun ki dwe nan pòs desizyonèl yo ki gen volonte pou ede peyi a, yo pa sou teren an, yo sou ban. Kòmansman ane a pral gen lòt remaniman ministeryèl. Pou 2022 a, jan n te di a, jeni an montre di nou ki ekip k ap chanpyon di mond nan koup di mond ki pral fèt la. E okou de koup di mond lan gon bagay k ap pase. Gon gwo evènman k ap pase pandan koup di mond lan. Espri a montre nou l. Espri a montre nou tou gon peyi ki pral anvayi yon lòt peyi nan kòmansman 2022 a. E jeni an, jeni an gon prezidan yo pral atake l pandan l sou pouvwa a. Pou 2022 a, pou 2021 an, nou te fò, nou te fò diplomasi. Premye moun nou te bay, premye entèvyou nou te bay se te nan Zenith FM avèk Gandhi, Metronome. Nou te di Gandhi, an Ewòp, gon prezidan y ap antre lakay li pou y al asasine. E si w moun al tande premye entèvyou m te bay Gandhi a, nan kòmansman 2021 an, l ap tande m te di sa. Men se te yon figi de stil li te ye. Atansyon. Mwen te di, gon prezidan y ap antre. M te di sa nan entèvyou Gandhi a. Gon prezidan y ap antre lakay li al asasine l an Ewòp. Se te yon jeu de mots li te ye. E nou wè vre, atravè mond lan, gon prezidan voye antre anndan lakay li asasine l. 2022 a, C'est le chiffre 6, c'est le chiffre de l'accomplissement. Gon pakèt bagay ki pral akonpli 2022 a. Chanjman ministeryèl la, nou wè l atravè etwal la, pa gen asòti de la. E jan n te di a, gon eglon k ap oblije ale a la retrèt. Byen, ezoterikman palan, viris ki pral manje moun nan, ki pral fè it, li pral atake, li pral fè moun gen foli. Ou pral wè kòmansman ane a, lè moun nan gen yon fyèv, lè moun nan ap touse, lè moun nan kò l pa bon, se sichik li, li pral atake. Ou pral wè plis moun pral gen foli nan mond lan. Se siy sa a ki pral parèt. Sonje, jodi a, m kwè jodi a 20. Sonje kisa Lova Toussaint di. Virus, la médecine parle de mutation, de variant. Nèg yo ap jwe, ap fè jeu de mots. Men mistikman palan, se nan, se nan, se sèvo w li pral atake. Ou pral wè anpil moun pral an eta de demans. Lè fyèv la pran w, w ap wè moun nan, gen de moun li menm k ap foure tèt yo anba machin. Gen de moun k ap, k ap, k ap pran kriz ap pran yo. Ebyen se sentom viris ki nan wout la. Se li k pral ouvè ane 2022 a. Mwen bay karakteristik la. Si lamedsin poko bay li, ebyen mwen menm mwen bay li. Se nan, se, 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 e, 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 manbràn newòn yo. Se nan tèt ou li pral fè moun nan ajite. E ou pral wè laprès pral pale sou sa. Sonje m te di sa. Ok? Paske anvoutman an, li tèlman pwisan. Ou ti bebe, m pral montre w kote la konesans anpirik de anvoutman an yon gwo bagay li ye. Lè w ti, yo pa toujou di w lè w ti bebe fèk fèt, lè w fi gen mansyèl li, pa kite l parèt sou timoun nan. Paske, e yo pa bezwen manyen timoun nan. Sa pral bay timoun nan vant fè mal. Yo toujou eksplike tou, menm ou menm ki paran timoun nan, si tankou yon moun vin lakay ou, ap di ap di ti bebe a, a, ou gon bèl bebe wi. Pandan moun nan ap di sa, moun nan ap vale saliv li, otomatikman timoun nan anvoute. Paske anvoutman an, se yon bagay ki tèlman fasil. Fasil pou pran. Pa egzanp, yon moun Yon moun gon yon moun gon anvoutman malefik. Moun sa wap mete rad avèl e rad yo lè w metel moun nan e gon gen gon pati nan kò flidik moun nan paske il existe 7 types de corps ebyen nan kò flidik moun nan gon pati ki rete nan vètman an ou menm ou metel sou ou men otomatikman ou touche ou touche de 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 fenomèn nan ok. Ou touche de fenomèn nan. Men, chak anvoutman an, li pa reyaji sou tout moun menm jan. Gen de moun, se li ba w ensomni. Gen de moun, se pikotman l ba ou. Gen de moun, lè kòb la tonbe nan men w. Pa egzanp, w ap travay pou 25 mil goud chak mwa. Mwa a pral rive, ou sou 22 jou, wi. Ou rete 8 jou pou mwa a rive. Ou gentan dwe 30 mil goud. Swa gon aksidan k fèt, ou gon timoun ki tonbe, ou gon pwoblèm kèlkonk. Ou annik, ou touche, 30 lan rive yo peye w, ou peye dèt la. Ou nan repedale pou lòt mwa. Avan lòt mwa a vini, swa ou wè machin ou an pàn. Ok, gon bagay, sa vle di fò gon bagay ki pwodui kanmenm pou w pa ka fè ekonomi pou w pa ka avanse o pwen de vi o pwen de vi ekonomik. Fò fò gon pwoblèm ki siji. Ebyen lè sa a, ou sou lanpriz de anvoutman, ou anvoute. Jan nou di a, anvoutman an, gen anvoutman familyal, santimantal, e alimantè, gen anvoutman sosyal tou. Pa egzanp, ou nan yon travay la, ou konpetan, gon pwomosyon k ap bay, Ebyen, moun nan, moun nan pa di w anyen, moun nan chache jwenn foto w. E sa fè gen anpil moun ki pa mete foto sou Facebook. Moun nan se chache jwenn foto la. Se chache w konnen. Li konnen non w nan lis pou jwenn pwomosyon an. Enben se rete w rete w wè tout lòt kòlèg ki bò kote w yo pwomosyon an tonbe. Men ou menm e pa konpetan w pa konpetan. Men li konnen non w nan lis pou jwenn gon gen yon sa k fin pase anvoutman an tout sa k ap rive sou ou de byen tout sa k pral fè tout beyatitid tande byen wi tout aksyon dharmik ki ta dwe vin sou ou dwat anvoutman sa l fè li repouse yo ou ka semèn sa w al lopital ou fè tès ou fè tès kansè ou fè tès VIH ou fè tès dyabèt ok ou fè tès kadyak tout tès ou fè yo tout negatif ou konn sa ou konn sa fè w ap fè yo e paske ou pa gen dwa fè ekonomi lè anvoutman an sou ou pwogrè avansman ou pa kapab w ap wè w gen yon kay la Gen de bagay malfèktè mare, li voye nan kay la, ou t ap konstwi. Men chak fwa pou w ta achte yon ti sak siman, lajan an gon lòt bagay, gon lòt wout li pran. Men si ou menm, si w pa jwenn ou konnen, lè w t ap konstwi kay sa nan 4 poto, nan 4 poto tè a, pou w te bay tè a manje. E gen de engredyan pou w achte, pou w mete. Lè w ap koule poto, 4 poto kay sa a. Men, ou ka pa janm ka fè kay sa a. Ou ka wè ou gen 20 tan la. E pa lajan ki pa pase nan men w. Men w pèse, men w koule. Chak fwa pwojè sa a ou bezwen reyalize l, men chak fwa mwayen pwojè a rive, men nan anvoutman w ye a, si se familyal, sosyal, santimantal, sa pral depan de nan ki tip danvoutman w pran. Ebyen, ansanm pratik paranòmal sa yo, yo la pou anpeche ou fè pwogrè antanke moun. Jodi a, gen de sijè k tabou k ap detwi sosyete nou an. Nou tèlman ipokrit, nou e kòmsi n ap peri, n ap peri. Pye moun nan sou pye moun nan sou pye nou ap peze pye nou. Nou fèmen bouch nou, nou pa rele. E pa mal li pa fè nou mal non. Men nou tèlman ipokrit, nou pa konprann reyalite yo. M gon zanmi m rankontre avè l, lè m gade zanmi an, yon nèg ki loreya nan bakaloreya. Radio Mega. Nèg a loreya, nèg a rive nan fakilte medsin, nèg a loreya ankò. Chak fwa pou misye al nan kou, misye malad. Li va achte tout materyèl misye bezwen pou l al swiv kou, li malad. Samdi, dimanch, pa gen kou nan fakilte a, misye refè. Chak semèn, jou de klas, li malad. Kèt! Misye fè tout tès ki egziste. Tout tès li fè yo di non, monchè, a, ou anfòm. Chak fwa li pran valiz li pou l al lekòl, li pa santi l byen, li rete. Aprè midi, lè aprè midi rive, misye anfòm. Misye vin kote m. M gade zye misye, m gade sou kote tèt misye, m gad fon misye, nan twazyèm èy li. M di non monchè ou anvoute. Misye di non men mèt la sa k pase? Pase se pou si se pou konpetans, m se yon nèg ki trè konpetan, m renmen opsyon an. Men chak fwa pou m al lekòl, M di misye monchè men sa k pase w. Nan milye ou leve w grandi a, jèn yo se jwe domino, jwe kat, pale fanm mal. Ou menm imedyatman ou tèmine, ou lanse pwopo a nan zòn nan, gen paran lòt moun nan zòn nan ki twouve sa absid, pitit pa yo chita jwe kat, jwe domino. Men ou menm ou pral medsen la a. E lè w leve nan geto avè yo, lè w grandi, la yo toujou ap rele w tonton matant, men w pral medsen. Yo di non sa pa gen dwa fèt. E la pou chita tou pou ap jwe kat, pou ap jwe domino, jwe woslè. Se di kyèt. Di non, lyen an ka koupe. Paske nonb de jou, se yon semèn a 30 jou pou detekte lè moun nan anvoute. Sentom m sot bay yo, tout sentom m sot eksplike yo la, ebyen, diran de, nan dire de tan sa a, ou sipoze ka detekte, e anpil fwa, moun nan li menm li konn anvoute, li pa ka wè sa. E kòmsi am ni devye, am ni devan dèyè sou li, li pa ka wè sa. Okontrè moun nan tou gon sèl foli levanjil. Chak maten wè bib nan men li di w li pa pran pa avè w. E kretyen li ye, e pa yon e mondon e. Wè moun sa nan jèn sèlman l rete. Non. Se pa fran non moun nan fran konsa. Se nan anvoutman espirityèl li pran. Li pran nan, li pran nan yon anvoutman espirityèl men pa konprann sa. W ap wè moun sa mache nan tout lari ap preche. Men gon bagay pou swiv. Li pa atache a anyen sou latè. W ap wè l bliye tèt li. Li gon sèl rad sou li. Pou li menm, e kòmsi li chanje rad la. De twa jou, ou semèn, menm rad la. Ou wè moun nan bliye tèt li, li p ap penyen tèt li, menm bwose li p ap bwose, menm benyen li p ap prèske benyen. Moun nan moun nan antrave anndan yon anvoutman malefik ki fè li menm renye lòd dè choz. Jodi a, lajenès etidyantin, lajenès Dayiti, jenès ki nan katye popilè yo, mesye, mwen m ap di ochan pou nou paske m wè nou kòmanse trè entèlijan. Sonje an 2050, n ap gen prè de 17 milyon dabitan, e nan 17 milyon dabitan sa, se 75 pousan jèn l ap ye. Jodi a, jenerasyon sa a, jenerasyon kontanporèn sa a, si n pa ouvè je nou, si nou pa met granmoun sou nou, nou pa branche nou egregò, ebyen n ap peri à la fleur de l'âge. N ap detwi à la fleur de l'âge. Gen de fenomèn fò n ka konprann yo, fò n ka, fò n, fòk nou lisid. Si nou pa eliside kèlke fenomèn k ap pase otou de nou, lakay nou, pou n kapab desele. Ou wè lè sa a? Se espri disèneman pou w genyen, pou w ka desele. Ou di, non, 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 non. Sa moun sa, moun ap, sa moun sa ap di la a, e, moun sa sou lanpriz de yon anvoutman. E, e, e. Se sa yo. Mwen m ta renmen zye nou ouvè. Paske jodi a, m reyalize gen twòp jèn k ap soufri. Gen twòp zanmi ki gen anpil pwoblèm. Son, e lè w pral rive nan fen, dayè, lè anvoutman an li kwonik, dènye faz la se siside, w ap anvi siside tèt ou. W ap anvi mete fen, paske w wè tout sa w fè pa mache. Pa gen espwa ankò, pa gen avni ankò. Se konsa w wè l. E lè yon moun pral fè w wè rezon, w ap di non, moun nan nan erè e ou ki gen rezon. Ebyen lè sa a, yon moun ki nan yon sitiyasyon, nan yon sikonstans konsa, li bezwen èd, li bezwen de moun entèlijan, de moun zye espirityèl yo, twazyèm èy yo open, ki pou fè moun sa wè klè, ki pou sove moun sa. Mwen menm gon pakèt bagay m ap di, se nan anndan sosyete a m leve, la m grandi. Sa gen 15 ans de cela, gon moun m fè kado, m fè moun nan kado 400 dola, 2000 goud. Moun nan pran kòb la, li lave men m. 15 ans de cela, moun nan lave men m, kòb ki te konn antre nan men m, e kòmsi si m bezwen yon bagay, si m bezwen regle yon bagay pou 10,000 goud, avan 10,000 goud la rive, m gentan dwe 20,000 goud. Oubyen, kòb la pase, m pa konn sa m regle. Ebyen, se yon pèsonaj ki te fè m wè klè. Pèsonaj la te di m, men sa k pase, men sa k pase. E pa gen lwa nan tèt li non. Li di, 15 ans de cela. Ebyen, m di, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, mwen menm m aranje. Doktè, guéris toi toi-même. Ebyen, m geri tèt mwen. Pou sa pa janm repete ankò. E sa pa ka repete ankò. Gon dimansyon mistik ou rive, lè w moun fò sa, ebyen, jeni k avè w la, li tape moun nan. Lè w sou l'emprise de l'envoûtement, ou gen volonte pou aprann yon bagay, ou pap ka aprann anyen. Lè w sou l'emprise de l'envoûtement, ou mèt kòmanse nan lekòl pwofesyonèl la. Dekourajman, parès ap pote w ale pou w pa tèmine l. Lè w sou l'emprise de l'envoûtement, ou mèt fin depoze CV a, w al nan entèvyou, ou pap ka pase. Lè w sou l'emprise de l'envoûtement, menm lè w ap travay, ou tankou moun ki dejwe. Paske anvoutman li la pou l bloke tout pwogrè sosyal, ekonomik, espirityèl ou ta dwe fè. Oditè, oditris, entènot, zanmi anba lavil yo, mesye telefòn bò katedral yo, moun faktori m yo, katye popilè geto yo, Site Solèy, Dèlma 2, Dèlma 4, Solino, Gran Ravin, Tibwa, Vilaj de Dye, Fontamara, Site Solèy. Frè m yo, sè m yo, m pa vle pou n de nayif. Nou jèn se vre, men fò n pa nayif. Gon pakèt bagay ki otou de nou, nou pa ba yo enpòtans. E sa k fè pawòl la di sa wi, mon peuple périt parce qu'il lui manque de la connaissance. Jodi a mwen, misyon m se fòme nou, transfòme nou, pou n kapab fòme jenerasyon k ap monte a. Nou gen 3 zanmi ki ekri nou la sou WhatsApp la. E zanmi an di, Venerab Lova Toussaint, m soufri yon maladi ki rele vèti, kòman? Vitiligo. An, ok. Zanmi an ekri m la, li di soufri yon maladi ki se vitiligo. Vitiligo a se yon maladi kote po a blanchi. E zanmi, sa e chans pa w li ye. E w ap chache yon pye kowosòl sovaj. W ap chache yon pye kowosòl sovaj, w ap pran, men fò kowosòl la mi, kowosòl sovaj yo. Fò l mi. W ap pran fèy nan pye bwa kowosòl sovaj la tou, w ap pile fèy la, w ap melanje l avèk fwi mi kowosòl sovaj la, w ap fè yon pomad avè l. Leswa lè w pral dòmi, w ap pase pomad sa a nan andwa ou wè k blanchi a. W ap bezwen pou fè tizàn tou avèk rasin plis fèy kowosòl sovaj la. E ou mèt fè l, w ap jwenn solisyon. Qu'il en soit ainsi. E nou gen yon dezyèm zanmi ki voye yon mesaj ban mwen. Zanmi an di l ap koute m Kenskòf. Nou pwofite salye tout zanmi Kenskòf yo. Zanmi an di m li gon pwoblèm emowoyid. Ok, emowoyid. Ok. Zanmi, m kwè sa gen 22 jou, nou te bay plizyè resèt pou pwoblèm sa yo. Men, ou ekri nou, nou pa ka kite w mouri paske nou kwè nou menm, nou kwè nan moun. Paske san moun, ou pa ka fè anyen. San moun, nou pa ka fè anyen. W ap bezwen 2 lit ji sitwon. W ap bezwen yon papay ki pa tèlman mi. W ap koupe papay la ti bout ti bout. W ap mete l bouyi avèk ji sitwon. E sa k fè m pale de 2 lit ji sitwon. W ap mete l bouyi avèk papay ki pa mi lan. W ap bwè yon tas 2 fwa pa jou. Maten ajen, lè w pral dòmi. M kwè ke imedyatman ou fè remèd sa a, w ap jwenn solisyon. Sonje sa! Les feuilles, les écorces servent de la guérison des nations. Pa janm bliye sa. E pou fen emisyon an, nou gen yon zanmi ki ekri nou la li menm ki di li mache pran beny, li mache pran beny giyon, devenn, chans. Li mache pran beny giyon, chans toupatou. Li pa janm ka jwenn anyen. Li t ap travay yo revoke l. E zanmi, nou pral ba w resèt w ap fè. Depi w fè resèt sa a, jan n di a, au nom du grand architecte des mondes, au nom du grand architecte de l'univers, w ap jwenn yon bagay. N ap bay li nan fen emisyon an. Radio Mega. Nou gon lòt zanmi ki ekri nou la ki di nou li gon timoun 2 zan chak swa k ap pantan nan dòmi. Zanmi, timoun sa li sou lanpriz de yon fòs malefik k ap boulvèse am ni. Tande byen. Nou toujou di sa, manman, papa, se li menm ki se poto mitan oubyen ki se defansè tout timoun. Paske lè ti bebe a fèt, si paran l pa branche nan yon òd inisyatik, pa branche nan yon egregò, paske lè w branche, e sa k bèl nan inisyasyon wi, lè w branche nan yon òd inisyatik, ou nan yon chèn egregorik, ou pa sèlman ladan l, pitit ou ladan l tou, madanm ou ladan l tou. E sa k fè gen de nèg lè y ap inisye, mwen menm lè m te konn ap sakre nèg, w konprann? Paske nèg a non sèlman site non l, men l site non pitit li, li site non madanm ni pou kouvri anba pwoteksyon w tou. Sa trè trè enpòtan wi. Men si w se yon moun ki pa kwè nan anyen, menm espri vodouwès yo, espri bitasyon demanbre lakou danti, ou retrete yo dyab ou pa bay enpòtans. Men pitit ou tou, tande byen wi, e nòmal, movèzèy ki nan zòn nan, lougawou a, sòsyè a. Ebyen leswa, lè l ap pase nan mitan liy medyàn nan, l ap fann liy ekwatoryèn nan. Ebyen reyon limine k sou li a, reyon limyè a, ebyen li flache lakay ou. Men lè l flache lakay ou, w ap wè demen timoun sa a, l ap gen dyare, l ap touse, l ap gen lafyèv. E ou menm, si se ou mòlòlòy, si se yon nèg ki pa kwè nan anyen, ou ta kite 7 jou pase, li posib pou pèdi timoun sa a. Radio Mega. Ebyen, la tou, li mande yon dezanvoutman pou ti bebe sa a. Fò w dezanvoute l. Kòm se yon timoun li poko gen 7 an, gen de gwo rityèl ou pa ka fè pou li. Men gen de bagay ou ka fè pou li. annatandan, avèk ansan ponktifikal, ok, gen de konjirasyon w ap bezwen tou. Pa egzanp, konjirasyon dè 4 la bon. Envokasyon a wa Salomon an bon. Gen de priyè pou gen, fò gen lwil sen tou tou. Lwil maskreti, lay, tabak an poud ou. Fò genyen pou kapab fè friksyon pou timoun nan. Jodi a, manman 2000 yo, oubyen manman 2005, manman 2007 yo. Men si n pa chache yon ansyen ki pou fè fòmasyon pou nou. Men timoun sa yo nou fè a, se ka pèdi yo ye. Paske sòsyè, move zèy ap manje yo nan men nou. Paske gon pakèt bagay nou pa konnen. Lè timoun nan gen 3 mwa. Dayè, depi lè nou ansent, timoun nan nan vant nou, gen rityèl pou n fè avèk kare majik la. Awoudigo. Gen de bagay pou nou dwe fè pou n bay timoun nan bwè. Gen yon jan pou nou prepare san tòti a pou n bwè nou menm. Gen de rityèl pou n fè. A ou bib lanj kondiktè sou vant nou, a ou senkòp penich. Pou timoun sa lè l fèt, pou l envilnerab nan zye tout mechan, tout sòsyè. Men ti bebe a tou lè l fèt tou. Gen bagay pou di sou fwon l. E n toujou eksplike, nou di moun yo, priyè Senk kwa a trè bon. Priyè senk kwa a, lè w fin ekri l a ank chin, non pachemen vyèj, ou ta mete l anlè lento pòt ou. Oubyen ou pandan w ap resite l, ansan pontifikal ap boule. Balèn limen, w ap fè kwa sou fwon timoun nan. O Dye Toupwisan, vous avez subi la mort sur la croix patibulaire pour expier le sang de Jésus. Par le sang de Jésus. E sa k fè, gon inisye m ou lè m tande t ap k ap pale, inisye a di li pa rekonèt Jezi, li menm li pa rekonèt Jezi. M ri. Se yon non gon egregò kosmik, tande byen, m pa pale de latè non, gon egregò kosmik ki konstwi otou de non sa a. Tande byen, non sa charye, gon fòs de fwap ladan l. E lè w pale de Christos menm, de Christos, bon sa raje nèt. Wi, lè w pale de Jezi, son non ki gon pwisans kosmik ladan l. E pa pou san rezon non, w ap wè gen de moun lè y ap dòmi, ou wè lè moun nan swa vini pou l tonbe anlè tèt yon montay, swa yon moun vini pou pike l, ou wè nan dòmi an l di, le sang de Jésus. Li wè l reveye, li pot viktwa. Se paske non sa a menm, gon fòs de fwap, gon egregò kosmik ki konstwi otou de li. Li enpòtan. Envokasyon a 5 kwa de Jezi a. Si w se pè de fami ou mè de fami, ou sipoze gen l lakay ou. Si w se blag w ap bay, pa vre, ou fè timoun lage l nan savann nan pou l kouri tankou ti kabrit. Oke. Men si w se yon moun k ap chèche, mwen menm se yon chèchè m ye. E sa k fè, M pase nan tout rit yo, nan tout sèk yo, nan tout òd inisyatik yo, m pran konesans yo, men m se yon chèchè. Mwen lib de bòn mès. M pa mare, pye m pa mare nan tab oken moun. M pa mare, pye m pa mare. M pa gen moun, m pa gen moun kòmsi ki pral di m sa, non, m pa mare nan okenn pye moun. Mwen lib. Paske m se yon chèchè m ye. Jodi a, lajenès, ou menm ki nan katye popilè yo, ou pa jwenn yon ansyen k pou pale avè w. Li enpòtan pou w chache yon ansyen ki pou pale avè w, ki pou oryante w. Paske m reyalize gen twòp jèn k ap kriye lè yo fè yon ti bebe. Ti bebe a te ka viv wi. Men nou tèlman nou pa konn sa pou n fè. Paske lè timoun nan gen twazan, gen rityèl pou fè pou li. Timoun nan gen setan, gen bagay pou fè pou li. Paske richès timoun nan, Li depann de ou paran. E sa fè nou envite paran yo. Nou te bay ben sa. Ou menm ki jèn gason, jèn fi, w ap pran imilyasyon kay moun. Moun ap imilye w. Moun pa ba w valè. Paske an Ayiti, moun se sou sa moun genyen, moun ba w valè. M te di sa deja, m ap redi l ankò. Paske mwen, m vle bonè pou nou. Ou menm ki nan geto a, moun pa respekte w, moun ap imilye w, ou pa gen valè. Ebyen, travay sou tèt ou pou moun respekte w. Ou pa ka toutan w ap rele mesye entèl, ou menm tou yo pa janm rele w mesye entèl. Ou pa ka toutan w ap pot valiz moun. Ou menm fò vi w gon sans. Mwen menm toujou, konesans lan m pa pral avè l. M toujou pataje l.